Bonsoir, bonsoir. Bonsoir mes amours. Tati Mendel nan kay la. Koulè a bèl sou mwen. Ankò yon fwa, m ap di nou tout bonswa. Share le live, share le live. Pou moun ki pa t konnen si m anfòm yo, m anfòm trè byen, gras a Dye, mèsi. Nou konnen m gon gran Dye nan syèl la, epi tou mwen genyen tout espri yo k ap mache avè m, ki gide mwen. Kisa k te pase le 3, kisa m ka di, bon, m te rive nan pwogram nan, m t al bay anbyans, m t al fè kè moun yo kontan. Ankò yon fwa, m ap fè fanatik Blondy yo, m ap di fanatik Blondy yo yon gran mèsi, epi tou m ap di Blondy yon gran mèsi tou pou sipò a, paske premye fwa kote ke mwen moute sou stage, m anime an Ayiti. Ok? So, se te yon opòtinite ki te rann mwen, tankou moutre moun sa m gen lakay mwen, menm ke m t on ti jan timid, e sa tout moun toujou di. M t ap tankou met plezi kay moun. Paske peyi a se yon peyi ki plen pwoblèm, e plezi m te vin mete, ok? So, mwen vini, mwen alèz a tout moun, nou wè m kole a tout moun, m pa moutre m plis pase pèsòn, paske se nou menm ki fè m ap viv, m pa ka pral fè stil sou nou. Aprè sa, m se premye moun ki pèfòme, ki moute sou stage lan, met anbyans, fè piblik lan chofe, ok? Anyway, se pou sa yo te peye m tou pou m te vini, se pou m te vin met plezi, se pou m te vin bay anpil, anpil, anpil love avèk fanatik Blondy, plis fanatik pa m, paske m te gen fanatik pa m tou, ok? Avèk whatever fanatik lòt moun nan, gen lòt moun ki jis vini paske yo lakay yo pa fè anyen, ok? So, mwen fin pèfòme, tout lè m ap pèfòme a, gon kote k rive, mwen santi mwen on ti jan, tankou m pa nan san m, tankou m santi mwen vin on ti jan lou. Epi tou, mwen kreye yon fason, mwen fè on fen avèk animasyon an. Epi tou, apre sa, mwen desann, desann, desann pase sou kote nèt, paske m pa t vle, apre bagay la, kounye a, m te wè de twa medam ki wè m, m di m pral chanje, m pral chanje, m bay yon pawòl, m di m pral chanje abiman k sou mwen an. Epi tou, mwen pase pa dèyè, epi tou m vin jwenn ansanm avèk madan Alan. Lè m vin jwenn avèk madan Alan, ala nou vini, madan Alan di w poko antre nan studio a, m di non, m poko antre non. Li di men studio a anlè a la wi, mwen di e vre. Men al di ale non, ale non. Madan Alan gon fòs nan li k ap pouse m antre nan studio an, ok. Epi tou m antre nan studio an, antre m antre, m ap bay blag a medam yo, mwen parfum, m ap flite parfum. Nya la, madan Alan di, parfum sa yo pou vann wi Tati Mendel. M di sa w di m la, m di bon, m di w konnen m gen shop tou cheri, m di parfum an depi w mete l deyò konsa l pa nan bwat se pou w eseye. Kounye a l mande yon ti dam nwè. Ti dam nwè la, m kwè fanmi Blondy ke l ye. Ti dam nwè la di, non, se pou eseye, se echantiyon yo ye. Oh, lè sa kounye a m pran parfum an, m ap flite sou mwen, m ap kase kò m. Oh, se tande, brrrr, oh, oh, brrrr, kouri pitit. M di, bon, men kaka m wouj. E premye bagay m di. Kounye a la m te, pandan m ap kase a, m te mete bous mwen an sou, kòman bagay sa rele a? Premye mo a pati nan tèt mwen. Bagay kote lè w touche a, sou counter a. Epi tou, m kwè se kouzin Blondy oubyen matant Blondy dam nan ye, li pran bous mwen, li mete l nan bous pa l, epi tou m al kache dèyè yon pòt. Epi tou pandan m kache dèyè pòt la, pitit, e gade m gade m wè figi m pran dife, m gade zye m ap fè m mal, e gade m gade nen m pa ka respire, m di what the fuck? E premye fwa m pran nan gaz, m pa janm pran nan gaz. Epi tou kounye a la pitit m pa ka respire. Kounye a la vrèman vre, matant Blondy an pran m, li fè m avanse, te gen yon vantilatè l ploge l, bagay, m rete la pou yon bon nonb de tan. Aprè sa, lè sa vin frèt, sa ka pran nenpòt yon 30 minit. Kounye a la m konnen Kèsiz, m te rankontre ak Kèsiz, Kèsiz gen chanm nan otèl sa, kote ke nan randevou 33, mwen menm se nan, m desann nan yon lòt otèl nan Petyonvil. Moi j'étais à Pétion-Ville, ok. Epi tou mwen di mezanmi fò m fè yon jan pou m al nan chanm Kèsiz lan paske m pa santi m safe la. M antre nan chanm Kèsiz lan, m ale, m frape pòt la. Kèsiz di kiyès sa? M di Tati Mendel, li ouvè pou mwen, m antre anndan. Kounye a la pitit, depi lè m antre anndan, gon ekip moun m tande k ap frape pòt, blo, blo, kot Mendel, kot Mendel? M di Kèsiz, pa site non m, pa di moun mwen anndan. Yon ekip moun timoun, m pa gen moun, m pa. Ki vwa gason, kot Mendel y ap frape pòt. Aprè sa, jodi an, mwen te wè ansanm avèk, paske sanse nan menm otèl mwen desann ansanm avèk, kòman ti dam nan rele? Irlande Moreau. Irlande Moreau di menm chanm li an tou yo vin frape koko, y ap mande pou Mendel. So, I'm like, poukisa y ap mande pou mwen? M di vrèman vre yo te vin nan chanm Kèsiz lan e m tande a de zòrèy mwen, y ap frape koko kot Mendel, m pa gen moun ki gen pou chèche m, m pa gen moun. Poukisa y ap mande kot Mendel? Epi tou Irlande di, bon. Yo frape chanm nan, yo frape gon kote, nou di Mendel pa la, Mendel nan men lapolis, bagay sa yo. Kounya la apre sa, mwen rete anndan, mwen rete anndan, telefòn mwen te dichaj, telefòn biznis mwen an te dichaj, mwen mete l nan chaj paske m te toujou mache a bakòp, m se yon moun ki mache fèt e founi. Mwen mache ansanm a bakòp, mwen gentan chaje telefòn mwen, premye moun m rele, m rele mari m, m di l konsa gon pwoblèm la nan fèt la, but li pa byen bay tèt li pwoblèm, mwen anfòm. Kounya m gentan rele manman m, li gentan rele yon kouzin mwen, bagay sa yo, lè l pa ka tande m ankò, apre sa, entènèt la vin, m ka rele, but m pa gen entènèt. Paske ti mobo m gen, whatever peyi m ale, moun ka rele m, m ka rele moun, but m ka pa gen entènèt. Epi tou, kounya la, apre sa, pou yon bon ti tan, sa vin gen yon nenpòt inèdtan, dezèdtan. Epi tou, Ralph vin frape chanm kè Suzan, epi tou, Ralph vin ap pale ansanm avè nou. Ralph di m ki kote m desann, m di l nan ki otèl m desann. Li di si m vle ale aswè a, m di wi. M di m pa anvi rete la. Kounya la pitit, m oblije retire tout rad sou mwen, paske moun yo te konnen ki rad ki te sou mwen. Soti a chosèt nan pye m, chanje mayo, mare tèt mwen, m soti, yo foure m nan machin, yo vin depoze m nan otèl lan. So, gras a Dye, mwen anfòm, mwen trè byen. Jan m di w la, m te ka sou stage an, m ap pèfòme, yo fout mwen yon bal nan tèt, e tonbe m tonbe sou stage an, but sa pa t rive. Ok, sa pa t rive, e sa p ap janm rive. Ok, yon moun ka panse ou ka detwi m, ou pa ka detwi m konsa, paske mwen menm fò w mete grenn nan bouda w pou w detwi m, paske dyab pa fè dyab pè. Ok, dyab pa fè dyab pè. E m pa wè sa k gen la. E mwen menm, tankou bon, sa k pase a la, ou vin ap fè w anpil reflechi. Ok, so, sof ke sa k pase a, li lèd, trè lèd. Se sèl ti pwogram ki te gen nan moman an nan Pòtoprens lan. Tout moun t ap enjoy yo, mwen vann. Epi tou, guess what? Anpil moun fè defisi. Ok, tankou mwen menm, sa k fè m moute live, m t ap moute live pou m te pale sa k fèt la pa bèl, but e paske m wè anpil moun ap di se buzz. M pa kwè yon moun ta pral fè yon buzz konsa. Premyèman, ban m pale nou. Blondy wè tout moun ki desann k achte tikè. San konte moun ki desann, si Blondy k achte tikè, se Blondy k peye otèl pou yo. Blondy k ba w transpòtasyon. Kisa k ta gen la pou Blondy ta pral fè buzz ansanm avèk yon pwogram de depans vi moun an je pou l ta pral fè buzz ansanm avèk yon bagay konsa ki pa gen okenn rapò? Ou konprann? Gen de se de bagay. Menm ke w pa renmen moun nan oubyen ou te ka pa nan kan moun nan, ou ka reflechi. Sa a pa gen buzz la. Pa gen buzz paske vi moun an je, gaz, moun pa ka respire, moun ka endispoze. Pa gen zen buzz nan bagay la la. Mezanmi eseye met bagay yo jan li ye a. E sa k fè w wè Facebook se yon lye mwen menm m fè kòb. Se lye pou m kase kò m. Pou m byen di w mwen gen yon kay e m gen yon dezyèm kay m ap achte la. E m gen yon twazyèm kay m pral achte Atlanta kote k gen atis, kote masisi yo rete an. Paske si m rete nan kominote ayisyèn nan sèlman m ap kaka. Ok, m ap kaka jan kaka ekri. Paske m p ap ka rete nan kominote ayisyèn. Gon tan k ap chèche nou, k ap chèche m nou pa wè m. Paske epi tou gon tan k ap rive tou, jan w wè mwen vini, m pran popilarite, epi tou yon lòt ki te la desann nan, e menm jan tou gon lòt k ap vini k ap pran popilarite, m ap fè yon ti desann. Ou konprann, pa gen kesyon de buzz la. Pa gen kesyon de buzz, paske vi moun an je, anpil moun achte tikè vin sipòte Blondy, moun k achte tikè pou vin vann. Mwen menm, of course, m pa achte tikè, m se tankou yon deplasman paske m se yon atis Facebook. But, pou ki rezon moun nan ta pral pran peye moun vin mete gaz pou kraze yon pwogram ke l fè de depans? La, fò nou fè yon ti reflechi, ok? Epi tou, dèfwa tou, lè w.